MJJ Film Production présente. Nan yon ti vil nan Nouyòk, Sabrina ak papa l t ap viv pezibleman avèk respè. Pale w pou legliz, epi lè w mennen yon moun ba m, se yon bon bagay pou l ye. Men li papa kanpe an kwa, li di pa pase. Li di ke ta pase, se sou fyèl li pou pase. Pa bliye lan Matye 24, li pou wè. Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du Lè w kenbe yon sekrè twò lontan, li ka fè anpil moun mal. Menm pwòp fanmi w ka sibi konsekans lan. Dèfwa, gen de bagay ki konn pase nan vi w, yo fò w kapab jwenn yon moun kanmenm ou di yo. Tout tan se te pou Bondye. Egzanp, ou bay devan yon miwa, w grate sousi w nèt epi w pran kreyon w ou fè l. Bondye pa kontan, move espri kontan li menm. Jiskaske Sabrina vin fè move zanmi. Èske w konnen moun rayi moun pou tout bagay? M bezwen pou jere yon ti pitit legliz la pou mwen. Tout moun ap pale de li, se li ki pi bon timoun. Yo fè m soti pou yon pa bon. M vle sa fini. Pafwa, bon zanmi w lan vle se li ki pou ta nan plas ou oubyen pou ta viv menm jan avè w. Sa m pa renmen avè w la wi. Ou pa gen mesaj ou pral regle? Toujou bezwen kraze yon bon moman man. I can't. Waw, ou chaje a pwoblèm wi mon frè. 15 mil dola w dwe? Anpil kòb mon frè. Apa w pran blòdè pou makak? Pa te vle di w sa, se menm se rezon sa menm ki fè m pa janm di w sa. Doktè di m pa ka fè pitit. Doktè di w pa ka fè timoun. M gentan kòmanse fè sa. Kòm mwen di w si w trayi m tou. Men, si w pran nan pyèj la, w ap sibi konsekans lan pou kò w. Jimmy, sa w ap fè m la? D'après un scénario de Marcelin Jérôme. Enben satan anvayi kay la. Timoun legliz. E si m refize? Alors là, se desizyon ki pli stipid ou te ka pran nan vi w. Double vie et conséquences. Un film de Marcelin Jérôme, mettant en vedette Vladimir Thélisme, Boursicot Judson, Renoir Sylvestre, Patricia François, Jude Dartois, Bernadine Desrosiers et Clifford Louis. Abandon, vérité, secret, trahison. Double vie et conséquences. À l'affiche le 8 juillet 2018. Amis téléspectateurs, bonsoir. Nou kontan nou rantre lakay ou jodi a, kòm ou konnen se yon randevou ke nou gen avèk ou chak wikenn sou chèn pa w la. Enben, yon fason pou nou kapab prezante w emisyon pa w la ki se Profil de page. Kòm ou konnen, medam e mesye, nou pa gen dwa rate randevou sa, e nou toujou kontan pou nou avèk ou, e n ap pwofite, medam e mesye, nan debi randevou sa, pou nou kapab, enben, salye, enben, zanmi sa ki avèk nou la, medam e mesye, yon atis ke nou envite. Jodi a, ou pral gen kèk ti pale ansanm avèk li, men se jis aprè nou fin prezante w news yo ki se atis Wally ki soti ann Ayiti, ki yon jèn gason ki fèk ap parèt nan milye mizikal lan. Enben, medam e mesye, nou konnen trè byen kisa k genyen nan domèn entertainment ou ankò showbiz ann Ayiti. Toutalè, aprè news yo, n ap genyen Wally ansanm avèk nou. Medam, mesye, gran tit k ap fè, enben, aktyalite jodi a nan Profil des pages, gouvènman an ap travay seryezman e vandredi an, gen yon memorandòm ki siyen antre Leta ayisyen e sektè prive la konsènan la lutte contre la corruption. E nou genyen tou jiskaprezan nan OAVCT, aktivite poko janm reprann, jiskaprezan moun yo, enben, yo toujou leve kanpe, y ap mande, enben, sa yo mande a, il fo ke yo jwenn li. Nou gen ankò, medam e mesye, jiskaprezan lapolis li menm poko ka bay yon bon rezilta konsènan disparisyon jounalis sa, konfrè nou, Vladimir Le Gagneur ann Ayiti. E konsènan sinema, medam e mesye, n ap gen pou n vini avèk ou, pou n kapab pale w de la sortie du film Double Vie et Conséquences. Medam e mesye, se tout sa yo avèk lòt n ap gen pou n pale avèk ou jodi a. Rete branche, pa deplase, n ap pran poz. À tout à l'heure. Profil de page, se chan pa mwen. Profil de page, se li m gade. Profil de page, se li m renmen. Profil de page, se chan pa mwen. Profil de page, se chan pa mwen. Wè mwen menm frè Polo, s on sèl cho m gade nan Long Island. Profil de page, yon nouvèl eksperyans. Èske w renmen mwen? Èske w renmen mwen vre? Ou te mande m si m te vle w nan vi mwen. M te reponn ou ke mwen pa konnen. M apresye w e mwen vle w, se de bagay mwen pa ka nye. Menm gen blesi k poko sikatrize. Men m pa pèdi lespwa. Mwen di w li yon lòt fwa, si se la fanm pou mwen. Mwen renmen w, mwen damou w e mwen vle konnen. Konvenk mwen. Èske w damou mwen vre? Èske w prèt a fè sakrifis lanmou mande? Èske w prèt a fè tout sa l mande? Èske w damou mwen? Medam, mesye, nou retounen rapidman ansanm avèk ou pou swit emisyon paw la. Kòm ou konnen, se yon randevou Profil des pages, nòmalman, tou lè samdi, Chanèl 20, 9 è. Wi, nou te anonse w trè byen, medam e mesye, nan edisyon sa, n ap gen pou nou fè w swiv ansanm avèk nou, nòmalman, gran pa ke Leta ayisyen li menm la fè ankò, le gouvèneman ayisyen ap fè, kote ke vandredi ki te 27 avril la, li te siyen yon memorandòm antre Leta ayisyen e sektè prive la, konsènan lit, enben, contre la corruption ke nou konnen trè byen Ayiti nan ki faz ke li ye nan zafè kòripsyon. E n raple n trè byen, mesye Jovenel Moïse, prezidan peyi Dayiti, misye te gen yon diskou ke l te fè lè l te fèk monte, l fè konnen ke, enben, peyi a genyen 5 pwoblèm. E tout pwoblèm sa misye te pale, li te di 1, kòripsyon, 2, kòripsyon, 3, kòripsyon, jiska senkyèm nan, misye te pale de kòripsyon. Enben, jounen jodi a la, enben, pou mesye kapab, enben, mete peyi a sou yon ray, yo siyen yon memorandòm kote ke sektè prive lan e leta ayisyen yo menm yo deklare ke il fo ke yo lite kontre sa. Nou va swiv kèk imaj avèk nou, medam e mesye, ann al fè sa ansanm. En effet, Transparency International, principale organisation de la société civile dont l'expertise dans la lutte contre la corruption et l'engagement en faveur des principes éthiques de bonne gouvernance sont d'ordre public, a publié en date du 22 février 2018 son rapport sur la situation de la corruption dans le monde. Dans ce document, plus précisément connu sous le label d'indice de perception de la corruption, on remarque qu'Haïti progresse de 2 points par rapport à l'édition précédente, se classant au 157e rang dans un groupement de 180 pays. Cette amélioration du score, qui est loin d'être le fruit du hasard et qui sans nul doute vient récompenser l'engagement et la détermination des pouvoirs publics, entérine également le socle d'actions en cours d'exécution contre ce fléau endémique, défi majeur de notre temps, qui requiert une conscientisation et une adresse collective. Malgré cette avancée, ou à cause d'elle, le combat contre la corruption doit se poursuivre, voire s'intensifier, notamment dans ses deux versants pédagogique et répressif d'intervention pour arriver à des résultats probants que la nation tout entière appelle de ses vœux. Et nous nous sommes engagés au plus haut niveau de l'État pour travailler avec le secteur privé pour que les ressources publiques retournent dans les caisses de l'État. Ce mémorandum d'entente anticorruption entre l'État haïtien, la Chambre de commerce et d'industrie d'Haïti, l'Association des industries d'Haïti et le Forum économique du secteur privé est un pas en avant dans le sens de la bonne gouvernance visée par les États généraux sectoriels de la nation que je viens de convoquer. Le vivre ensemble est une nécessité pour nous aujourd'hui. Nous avons besoin d'une génération, d'un groupe d'hommes et de femmes qui sont prêts à faire ce dépassement de soi. cette lutte contre la corruption. Nous sommes tous d'accord que la corruption est une gangrène. La corruption bloque le développement de ce pays. Il n'y aura pas de croissance, il ne peut pas y avoir de croissance. Nous allons nous battre ensemble dans cette lutte pour changer nos attitudes, pour changer nos comportements, pour que Haïti, enfin, puisse sortir de l'ornière du sous-développement. Le pays n'a pas de confiance. Nous devons aujourd'hui créer cette confiance pour que cette synergie, ce besoin de voir un secteur privé, un secteur public main dans la main. Je sais qu'au niveau du secteur privé, parce que je viens de ce secteur, il y a une branche saine au niveau de ce secteur. Des gens qui ne sont pas corrompus, des gens qui ne vont pas payer des pots de vin pour des contrats au niveau de l'État. L'heure est venue. Vous devez sortir de vos trous. Vous êtes de cette majorité silencieuse. Maintenant, je vois timidement que vous êtes en train de parler. Mais parlez plus fort. On a besoin d'entendre vos voix. Cette minorité bruyante qui a dirigé ce pays depuis trop longtemps, le moment est venu pour que la majorité silencieuse sorte de son mutisme, de son silence, pour que cette majorité donne le ton et la signature de ce mémorandum est un pas vers cette mobilité de cette majorité silencieuse. La confiance, comme je viens de vous dire, est une nécessité aujourd'hui, est une urgence. Quand le peuple vote un président, un député, un sénateur, c'est une base de confiance. Un cartel de maire, de CASEC, c'est une base de confiance. C'est sur des promesses. Mais pourquoi nous, élites de ce pays, nous voulons agir autrement? Le moment est venu pour cesser avec les hostilités. Medam, mesye, ebyen, ou te gen privilèj pou t ap swiv, ebyen, nòmalman, memorandòm sa ki siyen ant Leta ayisyen e sektè prive la konsènan la lutte contre la corruption. Nou te pale avèk ou, medam e mesye, nou te anonse w ke, ebyen, anplwaye OAVCT yo, yo menm ki pa janm sispann, ebyen, lit sa ki ap mennen an la, tout aktivite toujou paralize nan OAVCT, an nou swiv pou nou wè kòman sa ye. Nou jis estime ke le ministè dè finans e de lekonomi yo pa gen elegans. Yo pa gen elegans paske lè gen 2 pwotagonis k ap goumen, san ke pa gen yon antant ki fèt antre yo menm, ou mande vin pran pou yo pran sèvis, m panse pa gen elegans. E nou menm onivo OAVC nou konprann li trè mal paske piske l pa siyen, e nou konnen trè byen se ekip Dubuc anndan ministè finans ki soti sikilè sa a pou te fè, pou te, pou te ka fè echèk, pou te ka fè echèk avèk mouvman jodi a. Men nou menm byen konte se byen konte mal kalkile, onivo OAVCT nou se gran timoun, n ap fè politik, nou gen enfòmasyon tout kote, nou di non. E w ap wè Miragwàn la, Senmak vin la, e Gonayiv vin la, yo vin nan mouvman avè nou, e nou pwofite moman sa tou pou nou remèsye tout asosyasyon sendikal nan rejyon an la ki fè feso avè nou, keseswa, keseswa MOSA, Moun Sendika Ayisyen de Kalo Napoléon, keseswa Josué Mérilien, Inyon Nòmalyen, keseswa Ministè Afè Sosyal, Ministè Anviwònman, Sendika dè Grefye, CTSP, nou di yo mèsi e n ap kontinye batay la jiskaske wòl Dubuc ale, jiskaske nou goumen kont privatizasyon an. Mouvman sa a, la a nou nan faz plan B a. Plan A a, se te bwa kwaze, la nou nan faz plan B a. Nou gen plan C e plan D, nou p ap revele pou lenstan, piske OAVCT se vi nou, se avni pitit nou, nou p ap kite l kraze. Locaux de l'OAVCT a permis de constater que les services n'ont toujours pas repris, révèle le responsable de la sécurité, Gérald. MDJ Film Production présente. Nan yon ti vil nan Nouyòk, Sabrina ak papa l t ap viv pezibleman avèk respè. Pale w pou legliz epi lè w mennen yon moun ba m se yon bon bagay pou l ye. Men papa kanpe an kwa, li di w pa pase. Li di ke ta pase, se sou fyèl li pou pase. Pa bliye lan Matye 24, li pou wè. Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du Lè w kenbe yon sekrè twò lontan, li ka fè anpil moun mal. Menm pwòp fanmi w ka sibi konsekans lan. Dèfwa, gen de bagay ki konn pase nan vi w, yo fò w kapab jwenn yon moun kanmenm ou di yo. Tout tan se te pou Bondye. Sa pou pa devan yon miwa grate sousi w nèt epi w pran kreyon ou fè l. Bondye pa kontan, move espri kontan li menm. Jiskaske Sabrina vin fè move zanmi. Èske w konnen moun rayi moun pou tout bagay? M bezwen pou jere yon ti pitit legliz la pou mwen. Tout moun ap pale de li, se li ki pi bon timoun. Yo fè m soti pou yon pa bon. M vle sa fini. Pafwa, bon zanmi w lan vle se li ki pou ta nan plas ou oubyen pou t ap viv menm jan avè w. Sa m pa renmen avè w la wi. Ou pa gen betiz ou pral regle? Toujou bezwen kraze yon bon moman man. I can't. Waw, ou chaje a pwoblèm wi mon frè. 15 000 dola w dwe? Anpil kòb mon frè. Apa w pran blòdè pou makak? Pa te vle di w sa, se menm se rezon sa menm ki fè m pa janm di w sa. Doktè di m pa ka fè pitit moun. Doktè di w pa ka fè timoun. M gentan kòmanse fè sa. Fò mwen di w si w trayi m tou. Men, si w pran nan pyèj la, w ap sibi konsekans yo. Jimmy, sa w ap fè m la? D'après un scénario de Marcelin Jérôme. Enben satan anvayi kay la. Timoun legliz. E si m refize? Alors là, se desizyon ki pli stipid ou te ka pran nan vi w. Double vie et conséquences. Un film de Marcelin Jérôme, mettant en vedette Vladimir Thélisme, Boursicot Judson, Renoir Sylvestre, Patricia François, Jude Dartois, Bernadine Desrosiers et Clifford Louis. Abandon, vérité, secret, trahison. Double vie et conséquences. À l'affiche le 8 juillet 2018. Mwen menm se Michel Blaise, trè alèz, pou m alèz, fò m pase nan pwofondè paj. Pase paj la, pase paj la, pwofondè paj, pase paj la, let's go, pase paj la. Kote biznis ou, kèlkeswa biznis ke w genyen, mizik, magazen, Kèlkeswa sa w fè nan vi w, lage m nan pwofondè paj epi w sold out. One love. Inosan mwen ye, inosan mwen ye ye. Inosan mwen ye, mwen pa tiye ni m pa vòlè. Di mwen sa m fè m ap peye doudou. Inosan mwen ye. Ami telespektatè, ebyen, ou t ap swiv nòmalman kijan sa ye nan OAVCT ann Ayiti. E nou konnen se yon peyi, se konsa, ki souvan kapab gen sa k rele de mouvman de pwotestasyon, de mouvman de grèv, espesyalman nan biwo Leta yo. E n ap mande ki lè, e nou pa konnen ki sen, e pou nou ta priye yon fason, yon lè, yon jou, e nan yon tan, enben, n a rive gen sa k rele yon peyi ki chita sou yon ray kote ke biwo Leta ap sispann, enben, pwoteste ou ankò fè grèv oubyen bloke aktivite kote ke kontribyab yo menm yo bezwen sèvis epi pou biwo a li menm li kanpe. E nòmalman, nou konnen tou, e pou yon rèy etabli, fò nou simaye latèrè. E gen de fwa tou, gen de ti pwotestasyon ki konn aranje dè choz. Se pa di nou di nou apiye mesye OAVCT yo, non sans, non. Antanke jounalis, nou pa la pou nou pran ni pou ni kont, men pa kont, nou kapab konprann ke gen de fwa, gen de ti pwotestasyon ki kapab aranje sètèn choz ki pa nan plas. Men malgre tou, mesye yo dwe respekte sikilè ke ministè de lekonomi e dè finans fè sòti. Nou te di w talè la, medam e mesye, nou ta pral pale avèk ou yon lòt fwa ankò de disparisyon jounalis Vladjimir Legagneur, kote ke jiskaprezan, lapolis poko kapab an mezi pou li ta bay yon konfimasyon de desè misye vre. Malgre ke yo te pran kèlke fragman, men pa kont ADN yo, yo poko janm ka bay yon rezilta vrèman de disparisyon jounalis sa a, konfrè sa a, enben, Vladjimir Legagneur. An nou swiv kèlke pwopo nan bouch pòtpawòl lapolis la, silvouplè. Vladjimir, dorénavant, w ap kapab enfòme w auprès de la Direction centrale de la police judiciaire pou w kapab konnen eta davansman, paske pa gen eleman ki filtre. Kankou m te di w te gen 2 volè, te gen volè balistik, idantifikasyon an, mwen pa gen enfòmasyon sou kòman ke l avanse, kòman l pwogrese. Donk, evantyèlman, m refere w a Direksyon Santral Lapolis Jidisyè ki kapab ba w plis enfòmasyon sou sa. Men kankou n te di, nou te klè ke lapolis antanke enstitisyon pa kapab deklare ke Vladimir mouri tan ke li pa ka idantifye ke se misye efektivman ke yo te jwenn nan charnier Gran Ravin nan. Li ka gen enfòmasyon mwen menm ke m pa genyen. Se parèy pou mesye Pierre Espérance ki gen de trè bòn pwoksimite avèk direktè santral la. Men biwo de kominikasyon yo, yo pa touche de denouman kesyon an. E di depi, poukisa pa egzanp polis syantifik t al sur les lieux pou l fè prelèvman? Depi w fè prelèvman, gen de operasyon an laboratwa ki pou detèmine yon seri de enfòmasyon. Mwen menm, non, m pa di l pa prè. Mwen menm li pa rive jwenn mwen, donk m poko ka kominike l a laprès. Medam, mesye, ebyen ankò ou t ap swiv avèk anpil enterè imaj ou ankò kèlke pwopo de pòtpawòl lapolis la konsènan disparisyon jounalis sa Vladimir Legagneur kote ke jiskaprezan kòm nou di ke ou sot tande l tou lapolis poko kapab vrèman vrèman konfime sa e alò m konprann tou yon enstitisyon polisyè li pa kapab rete pou l di dè choz konsa il fo ke yo gen sa k rele bòn konfimasyon fòk yo gen rasirans sa yo pral di an li vrè li byen pou yo pa di nenpòte kwa. Alò se sa pou de moun ki fòme. Medam, mesye, nou aprann ke wikenn nan, gwo ensidan nan vil Okap kote ke senatè Youri Latortue an konpayi de mesye Jacques Sauveur Jean ki te genyen yon rankont yo t ap fè avèk yon gwoup moun nan kafe Trio, Okap byen antandi, kote ke yo t ap prezante kèlke choz konsènan Petro Caribe, e lajan ki gaspiye, ki dilapide. Men, il arrive que, nan prezantasyon sa a, nan òganizasyon mouvman sa a, sa pa t tounen twò byen. Paske d'un moment à d'autre, pandan ke senatè la kòmanse ap pale, genyen yon dezòd ki fèt. Yon gaz lakrimojèn, dènye kri, ki lanse anndan lokal sa a. Kote ke k ranpli moun, epi vwala, men sa k pase. Gen moun ki blese, gen moun ki mouri. E sa te grav. Bon, e nou te gen korespondan ki te sou teren an, yo menm ki te gen chans pale avèk Senatè Youri Latortue. Nou pral tande, medam e mesye, men jis avan ke nou tande deklarasyon senatè Youri Latortue, medam e mesye, kòman konprann ke o tan aktyèl, yon lokal byen sekirize, yon lokal kote ke lapolis kanpe tout bon, te gen des agents de udmo ki te la, ki t ap monte lagad vrèman, e lokal la te fèmen, kote endividi sa a pase, ou ankò, kijan misye fè te kapab gen sa k rele okazyon, jwenn privilèj pou l lanse yon gaz lakrimojèn, eskize, dènye kri nan yon rankont parèy. Était-il vraiment moun ki opoze avèk sa senatè a ap fè la? Ou ankò, èske se t on senaryo? Nou pa kab pran pozisyon ni yon bò ni yon lòt, men pa kont, nou konnen kisa ki lapolitik. Enben, ann al tande deklarasyon senatè Youri Latortue sou dezòd sa a ki pase nan wikenn nan, nan Okap, nan rankont sa a. Ann al avè m, medam e mesye. Bon, apre sa k pase jodi a, mwen wè ke jisteman, moun ki vòlè kòb Petro Caribe yo, yo deside jisteman tire, tchwe tout moun k ap pale de Petro Caribe. E atak ki sot fèt la a, jisteman, se yon prèv de sa m sot di a. Mwen prezante senpati m a tout moun ki pwale lopital pou le moman. E kòm nou sot pale la a, yo konfime deja gon mò. Mwen kwè ke nou pa gen lòt non ke n ka bay sa, se yon ak kriminèl. Kisa k pase ojis, senatè? Pandan n ap fè konferans lan, nou fin pale de Petro Caribe, mwen te soulve 3 dosye aktyèlman nan Nò ke moun yo fè wout kwochi avèk kòb yo. E depi lè sa a, m te wè gon mouvman nan foul la. Mwen te pale de ayewopò Okap la ke yo pran nan 3 milyon dola, ke firm yo bay fè travay la, li pa mete fib jewoplastik ki fè dlo a remonte, e olye yo mete 35 santimèt dasfalt, yo mete 8 santimèt. Sa di aktyèlman, si yo pa refè pis ayewopò Okap la, li p ap ka fonksyonèl. Mwen pale de 7 milyon ewo ke yo pran de Ench a Okap ke Inyon Ewopeyèn te bay an atandan pou kenbe wout la an eta, an atandan ke yo te fè apèl dòf pou yon lòt fim. Mwen pale de kay, jisteman, ke yo fè nan Karakòl, ke yo te bay 45 mil dola pou fè kay yo, yo fè kay yo a 17 mil dola. M wè gon mouvman nan foul la. E fò nou di 10 minit apre yo fin poze kesyon yo, pandan m pral reponn, yo voye 2 gaz trè asfiksyan, gaz mòtèl, kote yo voye yonn sou estrad la e yonn ale anndan foul la. Lapolis oubyen des individus? M pa ka di w kiyès mwen te wè. Men sa sèlman, lè yo voye gaz la, lè nou rive pou n ale e jisteman soti, tout pòt te fèmen. Sa di ke se yon bagay volontè, entansyonèl, kriminèl pou yo te tchwe tout moun ki te anndan an. Senatè Jakito te oblije monte anlè tèt kay la pou l ale. Mwen menm, mwen te oblije rete paske fò m te fin fè evakye jèn yo. E fò m di nou, se lè m soti deyò a sèlman mwen wè on polisye kanpe deyò a. Pa janm gen on polisye ki vin anndan an, ki ouvè pòt yo. Paske lè yo voye gaz, imedyatman lapolis dwe ouvè pòt yo pou fè evakye, pou moun yo ka kontinye respire. Men te gen yon prezans polisyè o kòmansman? O kòmansman, lè nou t ap antre, m te wè 3 polisye devan. Yè swa a 8 è, gen yon ansyen kòlèg senatè nan Nò ki te ban m enfòmasyon. Li te di m gen 2 gwoup moun ki pral atake konferans lan. Gen yon gwoup se pouvwa a, kote ke moun sa yo, yo pa vle nou pale de Petro Caribe, o nivo de phtk. Li te di m gen yon lòt gwoup ki yo menm panse ke si m vin nan Nò, gen yon lidèchip ke m ap pran. Yo, moun sa yo, yo opoze, men yo pral met ansanm pou yo kraze konferans lan. Mwen rele kòmandan Castro, mwen di kòmandan Castro, men enfòmasyon m sot resevwa. E de yon moun ki ekstrèmman enpòtan. E mwen ta renmen ke l pran dispozisyon. Malgre tou, pandan n ap pale de konferans lan, ebyen, yo voye gaz, e gaz la yo te voye l pou te elimine prèske tout jèn ki te la yo. Paske imajine w, nou sou estrad la, epi yo mete yon gaz anndan estrad la, C3, yon gaz mòtèl ke pa gen okenn pòt ki ouvè, e gaz la pandansetan, li te ka asfiksye tout moun yo. E se poutèt sa w tande gen jounalis e moun ki mouri. Se poutèt sa w tande gen moun ki trè mal ki lopital. Paske jisteman, yo fèmen pòt la e yo mete gaz la nan le sans paske yo te di nou pa dwe pale de Petro Caribe. E jodi a se yon ak kriminèl mwen rann responsab lapolis, sitou moun ki te prezan yo sou plas la e moun ki te kanpe dèyè bandi sa yo ki te vin voye gaz anndan an, alò ke lè tout moun t ap antre, lapolis te devan pòt la e yo t ap fouye tout moun. Malgre tou, gaz vin anndan an e anpil moun lopital, daprè sa nou tande gen on mò toujou ki konfime. Lè te gen ajitasyon an, èske w te tande de slogan ki kont ou menm, ki kont sa w ap fè a? Wi, lè yo fin voye gaz la, gen 2 slogan ke m te tande. Poukisa misye vin pale de Petro Caribe? E tout moun ki pale de Petro Caribe, Senatè Latortue ap pase menm jan an, ou pap ka vin fè Petro Caribe Okap. Medam, mesye, ebyen nou retounen ansanm avèk ou, t ap swiv, ou t ap tande avèk anpil enterè deklarasyon senatè Youri Latortue konsènan fè sa ki te pase o Kap Ayisyen nan wikenn nan. Pa bliye w ap swiv emisyon paw la, Profil des pages, ki se yon randevou tou lè samdi apati de 9 è sou chanèl 20. Medam, mesye, kòm ou konnen, se yon abitid, nou fò nou voye yon kout chapo bay Maslè Jérôme, li menm ki dèyè kamera a, ki responsab emisyon sa a. E nou voye yon kout chapo tou bay Marc Desulmé, ki se yon lòt gwo konfrè ki kolabore anpil pou emisyon sa a. Nou gen Clarel Dorsainville egalman, alò doktè Clarel Dorsainville, eskize doktè, e Sylvestre Renoir egalman, Gina Faustin, ke nou pap bliye, ki se yon team ki byen monte, ebyen, k ap travay nan kominote ayisyèn nan seryezman. Medam, mesye, kòm nou te anonse yo, e jis avan ke nou vini avèk atis Wally, n ap pran yon poz, n ap tounen avèk ou toutalè, silvouplè. Kèlkeswa biznis ke w genyen, mizik, magazen, kèlkeswa sa w fè nan vi w, lage m nan Profil des pages epi w sold out. Neglije rele pwodiktè a, Gérard Marcelin, nan 516 209 99 82, 516 209 9982. Ami telespektatè, ebyen nou retounen pou nou kapab pouswiv emisyon ansanm avèk ou, kòm ou konnen deja, se randevou paw la, tou lè samdi, 9 è, chanèl 20. E kòm nou te anonse, medam e mesye, nou te di n ap gen zanmi sa a, atis sa a, yon jenòm, ki li menm chwazi lamizik pou l kapab ebyen pèse. Se Wally Steven Laguerre, ebyen nou gen avèk nou nan estidyo a, jan ke ou kapab wè l ansanm avèk nou, e n ap di l bonswa, n ap di Wally, kòman w ye? Bonswa Vladimir, e vrèman se yon plezi pou m la jodi a, pandan ke mwen de pasaj a New York, mwen nan emisyon sa a, Profil des Pages, ke se yon emisyon ke m toujou gade online, men se premye fwa ke m gen chans vin vizite nou. Mwen salye kameramann nou, Vladimir, ki te ban mwen, Vladimir Marcelin, ki envite mwen. Mwen di l mèsi deja pou envitasyon an, epi bon, mwen kontan la a. Ok, e nòmalman, Waly, nou wè ke ou gon jwa. Sa vle di ke, sa fè m santi ke ou te swaf emisyon an tou. Wi. E ou pa rayi toune a ke w fè a New York lan? Non. Ok. Men nòmalman, Waly, e jis avan ke n pale de toune New York lan, e nou wè ke w se yon jenn gason, sa montre ke w avize, ou renmen lamizik, e, men nòmalman, Waly, an tèm Waly, èske ou kapab prezante w avèk piblik e New York la, ki ta renmen konnen ki moun Waly ye egzakteman? Ebyen, Waly, se kiyès li ye? Kòman m ka prezante m? Paske m tèlman gen chapo. Nòmalman, lè m nan emisyon, m toujou gen difikilte pou m di egzakteman kiyès mwen ye, paske m se yon jèn depi piti ke m ap fè anpil aktivite. E Waly se yon jenn gason ki fèt nan Petyonvil, de yon pè Kapwa e de yon mè Jakmelyèn. E yo rankontre Petyonvil, yo fè m. E mwen grandi Petyonvil, mwen fè tout etid mwen Petyonvil. Mwen etidye an Dominikani. Answit, mwen retounen nan peyi m, vin travay, epi m kwè ke mwen ap fè mizik depi m piti, paske mwen se yon jèn ki leve nan Petyonvil, nan yon katye ki rele Ri de Renonkou. E nan zòn mwen te ye a, se te epòk Petyonvil te gen bann madigra. Fè ke nan lakou kote m te grandi a, te gen yon bann, pou moun ki konn Petyonvil byen, ki rele Nouvèl Jenerasyon. Alò, mwen grandi nan anbyans kanaval, nan anbyans mizik, epi manman m, se te yon chantez, papa m se yon gitaris. Alò mwen, mizik la mwen genyen l nan san. Epi, bon mwen, apa de mizik ke m fè, mwen fè imou tou. Ok, trè byen. Ki fè ke mwen grandi, mwen se yon moun ki grandi nan tande Maurice Sixto. Epi sa vin ban m yon aspè kote ke lè m ap rakonte yon moun yon istwa, e m rakonte w li kòmsi se moun nan, ou fè moun nan viv istwa. Moun nan reviv istwa, se sa. Ki fè ke se konsa de anpil zanmi, ki nan mizik, ki nan imou, ki nan domèn kiltirèl la, ki te t ap ensiste ke pou m fè sa, epi se konsa ke m kòmanse ap entèprete Maurice Sixto. Se konsa ke m vin koni nan milye sa a, anpil moun konnen m, e m panse ke semèn sa a, si m New York, se sa k te mennen m la, m te vin fè yon aktivite an onè e an omaj a Maurice Sixto. Ok. Men nòmalman, nan mizik, pale nou, kisa w gentan gen, ou fè albòm deja, ou di mwens èske ou gentan gen de twa tib sou nèt la? Wi, mwen genyen, m panse ke m genyen. Bon, pou m di, anvan ke m fè mizik, m te kòmanse fè kanaval anvan. M pa t janm fè yon mizik. E mwen genyen 8 kanaval. Epi m panse ke m te fè youn, de nòmal, epi m panse ke lòt yo, non, 9, dizon, 9 kanaval. Mwen te fè 2 kanaval nòmal pou tout moun, epi m panse ke apati de 2012, m vin espesyalize menm nan fè kanaval pou timoun. Epi, m panse ke pou, m gen 2 single ki se Selfie, ki te trete yon sijè de telefòn, tout moun ap fè selfie. Epi, mwen gen Rekòmanse a zewo, se yon istwa damou, mwen gen 2 mizik sou entènèt la. Se 2 mizik k ap mache an Ayiti. Ok, trè byen. Men nòmalman, èske se ou menm ki konpoze tèks yo, oubyen èske ou gen moun ki sipòte w lè w ap ekri tèks mizik yo, oubyen se pwòp enspirasyon pa w? Wi, se enspirasyon pa m, se mwen ki ekri tèks yo. Alò, m gen yon team, pa egzanp, mwen gen David Morinville, ki se yon enjenyè de son, ki nan Wave Master Studio an Ayiti, katye Ansito, ki toujou korije, pa egzanp. Li gen dwa di m sa a te ka la pi bon, si l te la, l t ap pi bon. Se yon ekip. Epi mwen gen Fermilis Fislenor, ki se yon chantè ki chante avè m, ki nan kanaval yo tou avè m, nan pwojè kanaval timoun nan, ki toujou sipèvize tout sa m fè, korije tèks, eksetera. Ok. Men pou lenstan kounye a, Waly, e an Ayiti, èske se mizik lan sèlman w kenbe oubyen w gen lòt aktivite w fè? E m panse mwen travay an Ayiti. Mwen travay, mwen se yon anplwaye e yon manm aktif anndan yon fondasyon ki fèt an lonè a Maurice Sixto, ki rele Fondasyon Maurice Sixto. Mwen travay nan domèn pwoteksyon dwa moun, pi presizeman pwoteksyon dwa timoun. Donk se sa m travay, epi se mwen ki responsab kiltirèl nan fondasyon an tou, toujou ap pran inisyativ antanke jèn, responsab seksyon jenès, eksetera. Bon, m trè prezan nan milye sosyal la an Ayiti, e sitou nan seksyon pwoteksyon timoun. Ok, trè byen. E nòmalman, Waly, ok, ou pale de mizik, men èske nan moman an la, ou gen yon lòt mizik tib k ap prepare, ou di mwens? Wi, m panse ke m ap prepare yon videyo ki se Rekòmanse a zewo a. Se yon videyo tèlman, se demann jeneral, tout moun ap di m se yon videyo pou m fè, apre videyo sèlfi a. M ap fè videyo sa a, epi apre, m panse ke m ap soti yon lòt mizik. M pral soti yon mizik avèk timoun mwen yo, paske m gen yon gwoup timoun ki rele Les Myrmidons. Sa vle di Waly, Baz, ki se l'artiste en solo, epi ou genyen Waly avèk Les Myrmidons. Se de bagay nètman separe, sa vle di lè m ap jwe pou kont mwen, se mwen menm, men lè m ap jwe a timoun yo, se de bagay diferan. Se Les Myrmidons. Sa vle di se gwoup la Les Myrmidons. Se Waly et les Myrmidons. Myrmidons, se tout timoun ke ou pral gen chans vizyone kanaval yo, ou wè ki nan kanaval yo, nou gen Christy, Malory, Carl Junior, se de timoun de 7 jiska 16 ans. Ok, trè byen. Men, Waly, èske ou ka pale nou enpe de toune ke w te vin fè a New York la nan kad omaj a Maurice Sixto? A wi, se te yon òganizasyon nan New York ki rele Communauté Help International. Yo bay sante isit nan New York, yo fè dè aktivite ki dirije pa madam Elsie Mecklenburg. Epi yo gen, chak ane, yo fè dè toune an Ayiti tou. Epi se konsa yo te wè m nan jounal, paske m te fè yon show an Ayiti ki se Zabèlbòk, yon spektak de dans avèk l'Académie des danses Régine Morosier Trouillot, ki te fè yon siksè total kapital an Ayiti, kote ke nou fè 4000 moun Taraz. Salkonm, li soti nan tout jounal, tout medya t ap pale de li, epi se konsa yo menm de isi ap gade nouvèl an Ayiti, epi yo wè e mwen menm ki t ap pèfòme avèk tout timoun sa yo nan lekòl de dans Petyonvil, epi se konsa yo te vin gen lide pou yo te fè m rantre pou m vini jwe pou yo. Se konsa le 23 mas, mwen jwe pou yo nan Chez Mireille, isit. Epi m panse avan yè m fè yon lòt ti show Boston avèk de twa zanmi, e byen rilaks, epi bon, m panse ke m la pou yon ti tan, answit apre ke mwen tounen an Ayiti nan aktivite m. Ok. Men Wally, moun yo ap gade w la, men èske ou byen viv e toune a kote vin fè a, ou apresye toune a, ou pa gen regrè, anyen? Wi, non, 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 pa gen okenn regrè. M panse ke m ap vin, bon, sa gen anpil ane ke m ap vin Ozetazini, m toujou nan aktivite, men se sitou an Florid. Se premye fwa ke m te gen chans fè yon pèfòmans nan, nan New York, wi, paske m pèfòme Chicago lane dènyè, e se premye fwa m pèfòme nan New York antanke moun k ap entèprete Maurice Sixto e antanke chantè tou, paske pandan m la, m tou pwofite jwe avèk yon djaz ki nan Long Island nan tou. Ok, ok. E nòmalman, si sa p ap deranje w, men se ki djaz li ye? Se Skyla. Ok, Skyla, ok, pa gen pwoblèm. M pa konn si w konnen l, se yon bèl gwoup ki nan. Non, sa di, nou nan sou teren an la, pa gen djaz nou pa konnen. Wi, ki nan Long Island nan, se nan Skyla. Nou te nan Kreyòl Kafe e nan Elmont wikenn pase. Ok. M panse ke jiska mentnan tout va byen. Ok. E men nòmalman, èske vi atis lan li pa nwi vi pèsonèl ou? E m panse non. M panse m gen yon chans, paske antanke pwofesyonèl, mwen gen yon chans ke m fè yon chwa ke petèt anpil atis pa panse fè sa. Mwen travay nan yon fondasyon ki travay nan lakilti menm. Ki fè ke sa vin ban mwen yon avantaj. Kote ke anpil bagay ke m ap fè, ki se de aktivite mizikal, li lye avèk fondasyon an dirèkteman, paske fondasyon an di deviz yo menm, se kilti e edikasyon. Ki fè ke youn pa deranje lòt. Pa egzanp, lè m ap fè kanaval, mwen enkli fondasyon an ladan l, sa vle di se fondasyon an kòm kolaboratè ki fè kanaval la avè m, ki fè ke youn pa deranje lòt. Lè m gen toune, m mete tèt mwen an disponibilite, lè m gen m al nan pwovens, epi sa pa deranje yo, paske yo konnen ke se menm bagay la n ap fè, se menm aktivite a, paske se swa m fè Maurice Sixto, swa m pati kòm chantè, se la menm choz. Medam, mesye, ebyen, Wally, nou pral pran yon poz pou n tounen avèk ou toutalè, ok? Medam, mesye, n ap di w rete branche, pa deplase, n ap pran yon poz mizikal. Yon mizik de Wally. A tout à l'heure. Baz, pa di kamal. It's winner, baby. Le Grand Nord. Avanse vin poste, avanse vin poste, avanse vin poste pou fè selfie w la. Avanse vin poste, avanse vin poste, avanse vin poste. Telefòn, mwayen kominikasyon. Teknoloji, yon bagay endispansab. Lontan, lontan, se pa konsa sa te ye. Jodi a, nenpòt ti bebe ka fon foto. Kèlkeswa kote w ye, lakay ou nan biwo, ou te mèt nan taksi, menm lè w te nan douch ou. Rale telefòn epi let's go! Selfie, selfie, selfie. Ti medam yo renmen fè selfie, selfie, selfie. Men ti mesye yo byen poste. Selfie, selfie, selfie. Telefòn anlè, telefòn anlè. Selfie, selfie, selfie. Jodi a m di ou pa bezwen yon fo pou w poste sou lè rezo sosyo. Kèlkeswa kote w ye, jan w vle, lè w vle, tout kote ou pase, ou ka toujou poste. Ti medam Wally baz yo, avanse. Medam, mesye, ebyen rapidman nou retounen, nou te gen privilèj pou nou t ap swiv videyo sa a ke atis ki avè nou la an chè e an os, videyo selfie, m kwè tout moun renmen l, byen ke gen moun ki abitye wè l deja, m kwè sa fè nou plezi pou nou t ap viv videyo sa a. Men, lè w t ap pral fè videyo sa a, alò kisa ki te nan tèt ou? Ki plan ke w te genyen? E m panse ke mwen menm mwen se yon atis timoun an Ayiti, se konsa yo rele m, atis timoun yo, atis jenès la. Paske pa bliye, timoun mwen travay avè yo, m ap travay avè yo lontan. Ki fè ke nou gen anpil timoun ki kòmanse kite etap timoun nan ki atenn 18 an, 19 an. Ki fè ke mwen tou moute avèk crowd sa a, kòmsi se fanatik mwen, se fan base mwen. Ki fè ke m ap travay pou lè de, m ap travay pou lèzanfan epi pou jenès la tou. Ki fè ke mwen oblije fè yon mizik ki vrèman rive sou yo. Ou konnen, an Ayiti, bon, m panse se yon fenomèn mondyal afè selfie a. Se tout kote sou latè moun ap fè selfie. Epi monchè, m soti rekòmanse a zewo a, epi m di, fò m akonpanye l de yon lòt mizik pou m soti yon demo. Epi m ap reflechi, m ap reflechi, m di bon, m al eksplwate yon sijè k ap rive sou jenès la, epi ke tout, yon bagay ke tout moun ap fè. Epi m di bon, m ap ekri yon mizik sou telefòn, sou selfie, epi m fè se konsa m selfie a fèt. Antouka, l byen pase. M konprann se enteresan. Bon, e an palan de entèpretasyon Maurice Sisto, tou sa, e m kwè ke piblik la t ap byen renmen si w ta, alò m pa konn si w pare pou sa, men li mèt pandan yon minit, si w ta jis ba moun yo yon ti mèt Zabèlbòk Bèrachat. Master ou dèyè kamera, ou di sa w di. Ebyen, ann al non. Èske w santi ke ou prè? Oh, m toujou prè mwen menm. Tan kil saji de Maurice Sixto, m toujou prè. Paske Maurice Sixto se anndan m li ye, se yon bagay ke ki mwen grandi avè l, ki fè ke mwen tire leson de li, li ban m anpil matirite tou. Paske m panse ke Maurice, pou mwen, E anpil moun wè Maurice ap bay blag. Men men m toujou di yo sa ke. Non men, bagay misye yo trè pwofon, istwa misye pwofon. Egzakteman, m toujou di pou mwen menm se pa blag Maurice ap fè. Maurice ta se chak chak sa l di, chak mo k soti nan bouch li, se yon kout penso ke l voye. Se reyalite ayisyèn nan li t ap penn e mwen menm pou jenerasyon pa m nan, m panse si se pa t Sixto, gen anpil bagay ke m pa t ap konnen. Paske lè Maurice Sa ki te ensite m kòmsi al tande Maurice, al aprann de Maurice, se paske Maurice t ap dekri de bagay ki pa egziste ankò ann Ayiti. Paske mwen, mwen se jenerasyon aprè Jean Claude la, ki fè ke l ap dekri yon Pòtoprens ki te bèl, Bisantnè ki te bèl. M di men, mesye sa ap pale de bagay ke m pa konnen la a. Epi se konsa m al tande l, m ap aprann anpil bagay. Kilti nou, lang kreyòl la, ki fè ke l mete an valè. Maurice Sixto se te yon gwo gason. Se te, e te bèl bagay pase. Mwen menm m te gentan konn Pòtoprens sa. Wi, wi. Ebyen, ann ale Waly, e piblik la se ou y ap tann. Sa w ap ba yo. N ap ba yo yon ti Zabèlbòk. Bèrachat. Mesye dam lasosyete, men Maurice Sixto. Li pa t la, li rive. Li pote pou nou sa l konn wè ak sa l konn tande nan lakou Pòtoprens. Mèt Zabèlbòk Bèrachat. Lè manman an mennen l nan ti chanmòt dèyè lise a, li ta prale gen 3 mwa. Manman an ta pral chèche lavi pi lwen. Li te oblije mennen l al remèt marenn nan. Se pi gwo kado li te ka fè madanm sa a paske li pa te gen pitit. Men tiason an t on jan rechinya, li t on ti jan pete vi l t ap bay yon ti kriye yenyen tout tan. Vwazinaj nan zòn nan di se gaz, ba l ti te majolèn, pote l sou zepòl. Mèsi Waly, bon m kwè ke tout moun yo kontan. A wi, se enteresan. E se vre paske lè Moris Istwa ap ba w fè sa yo, e tankou m ta di w ou menm, w ap viv fè an. Wi, ou reviv reyalite a. Ou menm lè w pa t la wi, men tankou m ta di w kòmsi ou imaje sa l ap di w la, ou nan yon ben. Se konsa mwen menm, chak Sixto m fin tande, epòk lè m te gen 12, 12, 12, 13 an yo, m al eksplike timoun nan klas mwen. Epi y ap ri, timoun yo ap aprann de bagay, epi se konsa yo di, men ou fè l byen, ou fè vwa a tankou se vwa mesye a nou konn tande nan radyo a wi, epi se konsa m ap grandi avè l, epi bagay la vini natirèlman, san m pa fòse. Ok. Men, Waly, jis avan ke nou tèmine, nou ta bezwen yon jis yon fil opinyon nan men w. Antanke jèn gason ki avize, ou t al Sendomeng ou etidye, epi ou chwazi retounen Ayiti pou kapab ale travay. Men pandan ke gen anpil jèn parèy ou ki fè etid menm jan an, men yo menm ki chwazi fè yon lòt wout, ki rann yo swa Brezil oubyen Chili, e kote ke alè aktyèl, e nou kwè ke Taywann nan li ouvri. E kijan w konprann fè sa a? Kòman l touche w lè w wè sa? Ebyen, m ap di w, se yon bagay ki fè m mal. Paske chak mwen pase devan èpòt la, mwen wè kalite long fil datant sa a, kote ke nou wè de 300 Ayisyen ki nan liy, ki prale, de jèn parèy mwen, ki prale vè Chili, vè Brezil, Etazini, kèlkeswa kote yo prale a. Mwen toujou di ke Ayiti vrèman ap pèdi espwa. Paske m panse espwa yon peyi, se jenès la. Se jenès la. Se sa l ye. M panse ke mwen menm, e m gen plis de 10 an ke m ap antre Ozetazini. Anpil moun toujou konprann ke m ap rete isit. M toujou di yo ke sa k fè m pa janm, e fanmi m, paske 99 pousan, ou konnen 99 pousan fanmi m, frè m, sè m, abite Ozetazini. E yo toujou pa ka konprann pou ki rezon ke mwen m ret Ayiti toujou. Paske m ap antre nan peyi a toutan, depi tout ane sa yo ke m deside ret an Ayiti. Mwen di yo ke mwen panse ke si ke mwen fè menm jan avèk tout jèn yo, annik ale kite peyi a konsa, Ayiti pi. M tèlman peze lou, sitou nan Petyonvil e nan tout peyi a. Mwen, de inisyativ ke m ap pran, m panse ke mwen se yon modèl pou anpil timoun nan peyi a, anpil jèn. Si m ale, ebyen, kote m ap kite jèn sa yo? Paske m panse mwen menm m fè anpil travay sosyal, kote ke m ap edike timoun, fè yo gen estime de soi, fè yo renmen peyi a, montre yo ke bagay yo ka chanje, sa p ap rete konsa. Mwen menm, m panse ke Ayiti, nou sou yon pant la kote ke n ap pèdi tout espwa nou. Ah wi. N ap pèdi tout espwa nou paske. Èske, paske la nou menm n al pi lwen, nou di ke se la Ayiti ap pèdi richès. Richès li. Paske jenès la se richès Ayiti. Pa egzanp, mwen menm, mwen gen plis de 500 timoun ki nan gwoup mwen an, pa egzanp, ki nan Limidon an, timoun de, d'anpil dorizon divè k ap vin nan Fondasyon Maurice Sixto ke m ap travay avè yo. M panse ke chak ane nou pèdi omwen 10. Ke paran al Chili avè yo, paran al Brezil. Epi timoun sa yo, gen anpil nan yo ki vin dan Lèzetazini tou. Lè m rankontre avè yo isi, m chache wè yo. Timoun nan dekonekte, apre 2, 3 zan, li dekonekte avèk Ayiti, li dekonekte de kilti a, ki fè ke tout, mwen menm m santi ke travay ke m te konn fè a, m pèdi l, paske lè m ap pale a timoun yo, timoun yo pa konn anyen, yo pa menm sonje sa m te konn fè avè yo. Yo p ap konnen. Ki fè ke m panse. Men se domaj, lè a ap fè nou defo e nou espere gen yon lòt fwa ankò. E si w gen yon dènye mo w ap di piblik la, kisa w ap di yo? Bon, ebyen, m ap di tout telespektatè, telespektatris yo ki t ap gade cho sa a, gwo cho peyi a. Se vrèman yon plezi pou m te la a e m panse ke se yon premye fwa e se pa yon dènye fwa. M panse byento n ap pran ankò pou nou pale plis, pou m pote plis aktivite pou yo. Epi m envite yo ale sou Facebook, e Instagram, Twitter, al like paj mwen an, se Waly Bazz, se W A E B A Z Z. Y ap kapab swiv mwen sou tout rezo sosyo yo epi swiv aktivite mwen epi bon. M panse ke m ap travay pou yo e m panse ke m ap tann yo ane pwochèn nan Kanaval Ayiti paske ane sa a nou te soti sou chay e nou konnen ke dyaspora te trè prezan nan kanaval la e m panse ke ane pwochèn n ap tann tout moun bò isit nan kanaval. Ok Waly, nou te kontan, nou di w mèsi. Se te yon plezi Vladimir, epi a byento. A byento. Medam, mesye, n ap pran yon lejè poz, n ap tounen avèk ou toutalè silvouplè. MDJ Film Production présente. Nan yon ti vil nan Nouyòk, Sabrina ak papa l t ap viv pezibleman avèk respè. Pale w pou legliz epi lè w mennen yon moun ba m se yon bon bagay pou l ye. Menm li papa kanpe an kwa, li di pa pase, li di ke ta pase se sou fyèl li pou pase. Pa bliye lan Matye 24, li pou wè. Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin. Lè w kenbe yon sekrè twò lontan, li ka fè anpil moun mal. Menm pwòp fanmi w ka sibi konsekans lan. Dèfwa, gen de bagay ki konn pase nan vi w, yo fò w kapab jwenn yon moun kanmenm ou di yo. Tout tan se te pou Bondye. Sa pou bay devan yon miwa grate sousi w nèt epi w pran kreyon w ou fè l. Bondye pa kontan, move espri kontan li menm. Jiskaske Sabrina vin fè move zanmi. Èske w konnen moun rayi moun pou tout bagay? M bezwen pou jere yon ti pitit legliz la pou mwen. Tout moun ap pale de li, se li ki pi bon timoun. Yo fè m soti pou yon pa bon. M vle sa fini. Pafwa, bon zanmi w lan vle se li ki pou ta nan plas ou oubyen pou t ap viv menm jan avè w. Sa m pa renmen avè w la wi. Ou pa gen bezwen sou pral regle? Toujou bezwen kraze yon bon moman man. I can't. Waw, ou chaje a pwoblèm wi mon frè. 15 mil dola w dwe? Anpil kòb mon frè. Apa w pran blòdè pou makak? Pa te vle di w sa, se menm se rezon sa menm ki fè m pa janm di w sa. Doktè di m pa ka fè pitit. Doktè di w pa ka fè timoun. M gentan kòmanse fè sa. Fò mwen di w si w trayi m tou. Men, si w pran nan pyèj la, w ap sibi konsekans yo. Jimmy, sa w ap fè m la? D'après un scénario de Marcelin Jérôme. Enben satan anvayi kay la. Timoun legliz. E si m refize? Alors là, se desizyon ki pli stupid ou te ka pran nan vi w. Double vie et conséquences. Un film de Marcelin Jérôme, mettant en vedette Vladimir Thélismain, Boursicot Chudson, Renoir Sylvestre, Patricia François, Jude Dartois, Bernadine Desrosiers et Clifford Louis. Abandon, vérité, secret, trahison. Double vie et conséquences. À l'affiche le 8 juillet 2018. Au fil des pages, se chan pa mwen. Au fil des pages, se li m gade. Au fil des pages, se li m renmen. Au fil des pages, se chan pa mwen. Au fil des pages, se chan pa mwen. Wè mwen menm frè Polo, s on sèl cho m gade nan Long Island. Profil des pages, yon nouvèl eksperyans. Mwen pa bezwen ale lopital pou mwen konnen kijan mwen ye. Mwen pa bezwen ale lopital pou doktè di m ke sa va mal. M annik gade nan je w mwen wè malè. Pou sa mwen sakrifye pou w ka avè m. Si chak jou m lapriyè, chak jou m woule chaplè, chak jou m limen balèn pou m ka wè klè. E m ap toujou malad, mwen p ap janm geri. Si ou renmen mwen, mwen konnen w renmen l tou. Malad, mwen p ap janm geri. W avè mwen jodi a, ou te avè l yè swa. Chante. Mwen pa bezwen ale kay gangan pou mwen konnen ke mwen pa byen. Mwen pa bezwen tranpe pye m nan dlo pou lwa yo di m ke mwen nan cho. Piga w fòse m vale remèd bliye. M eseye konbyen fwa sa pa mache. Medikaman m se ou, menm si doulè m se ou, menm si m soufri chak jou m p ap janm lage. E m ap toujou malad, mwen p ap janm geri. Si ou renmen mwen, mwen konnen w renmen l tou. Malad, mwen p ap janm geri. W avè mwen jodi a. Ami telespektatè, ebyen nou retounen pou nou kapab, ebyen, fè kloti de emisyon sa, men jis avan ke nou ale, n ap raple w, medam e mesye, ebyen, ou te gen avèk nou toutalè a, ebyen, Wally Steven Laguerre, ki se yon jèn gason ki nan domèn kiltirèl an Ayiti, men ki chwazi mizik tou, k ap travay avèk dè zanfan, kòm ou sot tande l toutalè a la, ebyen, nou salye misye yon lòt fwa ankò. N ap di misye ankouraje e pa lage mayèt la, paske ou konnen chemen sa yo, yo pa janm fasil pase sa. Ou konnen trè byen ke pou w rive nan sa k rele salon reyisit la, monchè, il fo ke kanbyen menm ou pran koulwa de defèt la pou w travèse l. Wally ankò bon kouraj e gwo kout chapo pou ou menm e n ap ret tann ou lòt fwa ankò lè w fè wout sa a nan New York City. Medam, mesye, nou te pale ansanm avèk ou lit kont la kòripsyon, kote ke Leta ayisyen e sektè prive la siyen yon memorandòm pou kapab, enben, fè lè pwen si lè i, yon fason pou kapab mete yon fen avèk kòripsyon k ap ravaje peyi Dayiti. Nou te pale avèk ou de OAVCT, kote ke, enben, travayè yo, anplwaye yo, yo menm jiskaprezan, yo te ankò paralize aktivite nan enstitisyon sa a. Toujou, lapolis pa t ko janm kapab fè sa k rele bay yon bon jan rezilta de disparisyon, enben, jounalis sa a, Vladjimir Legagneur. Medam, mesye, konsènan le sinema, kòm nou konnen trè byen, m te anonse l, e m pa prale san m pa di w li, wi, nòmalman le 8 jiyè, n ap genyen W konsekans. Medam, mesye, e n ap di w ke sit lan fwa sa a, se Vòt Kafe. Nou konnen trè byen, se Vòl Kafe, medam e mesye. Se a 5 è de lapremidi, nan Long Island lan la. Prepare w pou al gade sipèb fim sa a, W konsekans de Marcelin Jérôme, avèk les acteurs principaux comme Vladimir Thélisma, Judson Boucicaut, Sylvestre Renoir, Bernardine Desrosiers, Clifford Louis, Patricia François. Medam, mesye, nòmalman, se te avèk ou, Vladimir Thélisma, nan emisyon pou la Profil des pages, ke w konnen. Nou p ap janm lage w nan randevou nou an, tou lè wikenn, espesyalman chak samdi, 9 è, Chanèl 20. Nou te kontan t avèk ou, n ap ba w randevou wikenn pwochen pou yon lòt emisyon ankò pi cho. Ale babay, a la pwochèn. Profil de paj, se cho pa mwen. Profil de paj, se li m gade. Profil de paj, se li m renmen. Profil de paj, se cho pa mwen. Profil de paj, se cho pa mwen. Ou wè mwen menm frè Polo, son sèl cho m gade nan Long Island. Profil de paj, yon nouvèl eksperyans.